Mesye, fè nèg sa. Si nou fè dezòd, y ap fèmen ankò. Paske ou gen yon dam anndan la, li pa vle pran koulè ditou. Senpman, misye di konsa, y ap eseye ansanm avè 300, 300 moun. 3 moun. Bon, sa vle di nan 1500 plis 1500 pou wè kòman n ap ale. Si nou fè dezòd, y ap bloke ankò. Y ap bloke l ankò. Fè pwomosyon pou moun k ap vini dèyè yo. Sa vle di se sèl kondisyon sa. Se pa anyen nou ye. Kote yo te konn al met moun yo, se pa la yo pral mete nou la ankò nou menm. Se yon lòt kote yo pral mete. Kote yo pral mete nou la, l ap pi kout pou nou. L ap pi kout pou nou, l ap gen yon transpò, yon traktè. L ap gen yon transpò, yon traktè k ap pote nou ale. Dlo nou te konn rale a pye nou an, n ap rive Olòn. Mòn nou te konn moute, mòn Kolonbi a, mòn nan, nou p ap moute l ankò. Ankò, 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 yo di nou konsa fò nou pran plis prekosyon. Premye bagay, fò nou mete mas kalij la. Nou moute bato a, nou dwe gen mas kalij la. Nou desann li, nou dwe gen mas kalij la. Si nou mete enperyal yo, pen yo, piga nou bloke yo nenpòt fason. Si nou gen baz dlo, piga nou bloke l nenpòt fason. Ou tande? Nou fin manje yon bagay, nou pa gen dwa monte l nenpòt fason. Nou dwe mete l nan yon bòl pou nou monte l pi devan yon lòt kote pou nou pa monte l nenpòt fason. Yon lòt bagay, jan yo te di nou ankò an espanyòl, an kreyòl, yo di nou, piga nou peye menòl deta, piga nou peye menòl yo kòb ankò pou pot valiz yo pou nou. Paske moun yo yo menm, yo keha. Moun yo t ap rele, moun yo anpil rèl, anpil rèl yo te gen lòt bò a. Menm dam sa te ansanm avè nou, se rele nou menm nou rele, kriye nou kriye lòt bò a, ki koz yo asepte pou vwayaj yo kontinye.